Bonjour, bonsoir, depandamman de lè w ap gade show sa. Kilti Lib rantre lakay ou, e se toujou yon plezi pou mwen antanke prezantatè pou mwen pote show sa ba ou. Deja mèsi a ou, mèsi a ou paske w aksepte ouvri pòt ou pou nou, pou show sa te ka antre lakay ou. Mèsi ankò, n ap di mèsi avèk God la paske li ba nou lavi, paske li pèmèt nou la jodi a pou nou ka pote bèl show sa pou ou. Mèsi avèk tout staff Kilti Lib lan ki se, premyèman, Kervens Sky Milus, Clakendy Tilias, Top Bless Production, epi Da, se gras avèk ti mesye sa, tout staff teknik sa ki rann emisyon sa bèl, ki rann show sa youn nan meyè show ki gen sou YouTube la. Ok? E jis avan n ap di w konsa ke show sa li pase sou chanèl YouTube sa ke w ap gade videyo a, toujou sonje pou w abòne, pataje, like e kòmante. E sesi, lè w abòne konsa, toujou sonje pou w apiye sou klòch notifikasyon an, paske lè w apiye sou klòch notifikasyon an, e kòmsa tu seras toujours notifié. Jodi a la, nou gen avèk nou sou plato Kilti Lib yon trè bèl aktris, ke deja m te fè emisyon avèk li, men, je peux dire que c'était du commencement, ouais. E jodi a, se ankò yon plezi pou l avè m sou plato. E deja, m wè l bò kote m nan, l trè souriant. M espere ke lè w ap poze l kesyon, l p ap timid. Et je dois vous dire qu'elle s'appelle Laurie, ke nou konnen nan Deux Mondes, et Tamar, ke nou konnen nan Konbinè. Elle est avec moi et merci paske l te aksepte envitasyon nou. On va beaucoup parler, nou gen anpil ti bagay ke nou pral di. E menm lè m nan emisyon Kilti Lib, menm se zen m vin fè. Bonjour Laurie, bonjour Tamar, comment tu vas ma chérie? Bonjour Jeff, bonjour Kervens et bonjour a tout moun k ap gade nou la. So, mwen swete ke m ap reponn a tout kesyon ke nou ta renmen konnen yo. Bon, jis avan pou swete a, nou swete tou ke w pa timid. Et je dois aussi vous dire que elle a, bon, je sais pas si c'est une, comment je peux dire ça? Et le mot m'échappe, mais lorsqu'elle parle, vwa l toujou ap tranble. Donk, m pa konnen si se timidite oubyen se konsa w ye oubyen se fason. Li serye pou avèti piblik la sa pou mwen, paske menm mwen m pa konn kòman m fè konsa. So, pou moun yo pa panse ke se timidite ki fè sa. Et surtout ke se kriye l ap kriye. Ça, Tam, comment tu vas? So, je vois que tu es très, très jolie, but tu es toujours jolie, toujours très ravissante. Et merci paske w te aksepte envitasyon nan Kilti Lib. Donk, kòman w ye, kòman kò a ye, kòman sante a ye? Si w ka fè yon ti pale ak piblik la. Anfòm. Anfòm. Mais il n'y a pas trop de questions que je vais te poser là personnellement, non, parce qu'on avait déjà une émission et m panse ke nou konn kòman l rele deja. Nou pa ka konn kòman l rele paske tout moun renmen Tamar, tout moun renmen Laurie. Men Laurie, lè w jwenn yon moun ki pa renmen w, se sa fè w? Sa pa rive m fasil. Yon moun ka. Waw! Sa pa rive m fasil. Oubyen ke m pa konnen, sensèman. Sa pa rive. M ka jwenn yon moun ki di m ke fason m abiye an pa bon nan kòmantè yo, men m pa konn jwenn moun ki di m yo pa renmen m. Sa pa rive. Men si yon moun pa renmen m, di m sa silvouplè pou m ka di w m renmen w mwen menm. Men, tu es toujours jolie. Èske w gon sponsor, bien évidemment? Paske w toujou bèl nan tout sèn yo, tout feyton yo, bien sûr. Toujou bèl e sesi nan emisyon la, tu es vraiment ravissante. Putain, tu es waouh. So, tu as un sponsor ou je sais pas? Non. Non. C'est-à-dire que Mwen apèn gen yon manager, but sa poko fin yes, nou poko fin konkli, donk se poko sa. Oh. Poko sa. Men, sa vle di ke gen sine, gen lajan alò nan sinema. Nan sinema gen lajan? Non, men paske si tu es toujours aussi jolie, se paske gen lajan pou ka fè tèt ou toujou bèl. M ap prete mo pwodiktè m renmen di. Pou w fè sinema, se lanmou pou w gen pou sinema. Pa panse ke se lajan w ap vin fè dabò. Sèt, li merite ke nou jwenn yon ti mwayen pou nou kontinye travay. But se sinema pou w renmen. Donk se lanmou an ki fè ke w toujou bèl konsa. Ok, se lanmou an. Ok, Tami chérie. Comment je dois t'appeler? Tamar, Laurie, Sarah? Comme tu veux. Comme je veux. Ok, bon. Chak sa k vin nan nonm nan m ap rele w. Nou raple n ke ou te fè yon ti kanpe nan pwodiksyon an. So èske m tou antre nan zen yo? Se menm pa vin fè zen, men w konnen fòk nou fè ti zen, ou konprann. Se ke ou te fè yon ti kanpe nan pwodiksyon an. Èske se te yon montaj oubyen se te, y avait des problèmes, tu comprends, ki fè ke ou pa t ka la, epi d'un coup ou vin reaparèt, men byen evidaman aprè anpil demann de fanatik yo. Ok, nou vin wè w parèt nan feyton Deux Mondes, bien sûr. Sa ki te pase? Bon, kite a pa t bòz, sensèman m te kite pou tout bon, paske gen anpil bagay ki pa t mache, mwen pa t alèz. M ap sonje ke menm mwen menm espesyalman, mwen tou di sa devan piblik la, yo te di m konsa ke m vin pa jwe, m pèdi fòs mwen, m pèdi angouman m nan jwe, so m pa t alèz ditou, ditou, sa te vrèman mal pou mwen pou yon rezon. Men, m te kite bay, m te bay vag nèt, but aprè m fin wè kòmantè sa yo, mwen di tèt mwen, wow, j'étais là. Paske vrèman, Moun yo te konn kòmante pou Laurie wi, but li pa t konsa. Se e tèlman m jwenn moun k ap di m, ou genlè pa wè kòmantè yo, ou genlè pa wè kòmantè ki gen an plis pou w wè yo a chak epizòd pou moun nan ap di w. Byen si m konnen sa te ka rive ke yo kontinye gade l wi, men lè moun nan ba w presyon di w li p ap gade ankò lè l pa wè entèl, donk sa vle di ke moun sa enpòtan pou li, oh. Exactement. So, se tout rezon sa yo ki fè ke mwen retounen nan sinema. Donk, byen evidaman, ou te bay vag avèk sinema oubyen ou te bay vag avèk pwodiksyon an? Non, m pa t bay vag avèk sinema, m te jis pa t nan pwodiksyon sa a ankò. Men y a des dires qui insinuent que c'était à cause de mennaj ou ki fè ke ou te bay vag, ke mennaj ou pa renmen sa et tout, ke se pa jalouzi ki fè ke ou te kanpe. Non, pa ditou. Se pa sa ditou, franchman. Se te nivo pa alèz mwen an ki t ap monte de jou an jou. Byen si, sa gen a vwa avèk ògèy mwen, wi, but se pa t pou mennaj, okontrè. Men je sais que, ok, je sais que nan pwodiksyon Ralph Academy, nou tankou yon fanmi. Men si tu dis ke ou te gen yon ti moman pou pa t alèz, c'était par rapport avec quoi, par rapport avec qui, ki sa ki te koz tout sa? Ou di nan pwodiksyon rap la, nou tankou yon fanmi? Bien, oui, parce que toi, tu es. Se pa lenpresyon ke j'ai. Donk, pou mwen, mwen pa di sa pou tout moun. Non, men Jeff, ann serye. Bon, antouka, li pa valab pou mwen sa w di an, paske m pa konnen si se mwen menm ki fè moun pa apwoche m, m pa konnen. M gen lenpresyon pou moun pale avè m fòk ou gen anpil pasyans. Se pa ke m pès ou kwa ke se swa. Donk, m tèlman yon jan, kòman m te ka di sa? M konn jan menm mwen m pa konprann. Kòmsi peu de choses fè m pa alèz avèk yon moun. Anplis m pa renmen antre nan kòlèt moun mwen menm. Donk. Men sa pa konn rive w pou di tèt ou ke m santi m yon jan dwòl. Paske lè w ap gade nan pwodiksyon w ap wè ke bon, Jeff alèz avèk entèl, Martine alèz avèk entèl, epi, e Martine, men evidaman ke trè byento n gen pou n fè yon emisyon an, prépare-toi ma chérie, ok? E Jeff alèz avèk entèl, Martine alèz avèk entèl, epi ou menm ou gen yon ti pwoblèm ke w pa ka antann ou avèk entèl. Donk sa ki koz sa, donk, èske w pa konn di tèt ou ke petèt ke se nan mwen sa ye, oubyen fò m eseye jere m, fò m eseye jere sa? Wi, m poze tèt mwen kesyon sa chak jou, wi m reyalize ke m dwòl, men se pa ke se nan mwen pwoblèm nan. Pwoblèm ki gen nan mwen an, se ke mwen menm mwen pa pral al chache pale avèk moun. Ok, ok. Se pa anyen m gen avèk moun. Èske m ka di m pa gen anyen avèk moun? An reyalite, m pa vrèman gen anyen avèk moun, men se pa mwen menm ki pral pale avè w. M pa kapab. Donk se pa sa, donk se nan ou menm sa ye menm. Wi. Men lè w te retounen, aprè ke w te fè yon ti poz, lè w te retounen an pwodiksyon, èske ou pa t gen di mal pou te vin readapte w avèk kèlke aktè, pou te vin rejwe avèk kèlke sèn? Pa ditou. Pa ditou. Anfèt, m remake retounen m nan vin mete m jan m te ye lè m te kòmanse. Paske m gen lenpresyon poz lan te bon pou mwen, li te pèmèt mwen atenye kèlke ògèy. Vwala. Men èske w pa retounen jis pou te ka fini Lemond? E aprè pou te ka bay vag avèk pwodiksyon an konplètman, oubyen ou retounen nan pwodiksyon e tu as mis tes orgueils de côté epi ou se yon pwofesyonèl epi w ap travay? Bon, kesyon sa mande reflechi. Mwen vin fini Lemond. Gen anpil kondisyon, bon, yo pa vrèman anpil non, men gen kèk kondisyon pou m ta rete nan pwodiksyon an ki lye avèk pwodiktè, ki lye avèk mèt gwoup lan. Men souvan gen moun ki toujou di ke ou te gen relasyon avèk mèt gwoup lan, donk se te vrè, se te pa vrè, e se te youn nan koz ke ou te bay vag nan pwodiksyon an. Èske m ka reponn kesyon sa? Bon, tu es à Culture Libre, donk. Gen bagay m pa anvi pale. Seriously, ann fèmen sa. Y a pas de problème. Fanatik Culture Libre, si w pa bliye konnen emisyon Culture Libre, e se m gen avèk nou Tamar Laurie. E nou gen nou wè ke vwa l kòmanse ap tranble. Elle est comme ça, donc ne vous inquiétez pas. Tam, j'ai une question que j'aime poser aux invités de Culture Libre. Et j'espère que ça ne va pas trop te déranger. Ok? Èske w panse ke li bon oubyen ke, etan ke fanm, si je peux dire ça, yon moun ka gen relasyon seryez avèk yon aktris? Wi. Sa vle di yon aktris se yon lòt moun? Non, jiska mentnan m pa di sa, se poukwa ke m mande w pwendvi pa w. Byen si yon moun ka gen yon relasyon seryez avèk yon aktris. Ah wi. Mwen gen yon relasyon seryez avèk yon moun, pa vre cheri? Donk misye konn fè jalouzi e tou sa? Wi. Donk wi, sa rive deja ke li fè m yon remak pa rapò a sa l te wè, swa nan yon live ke n ap fè oubyen nan yon sèn kèlkonk. E kòman ke l jere sa? E kòman ke ou menm ou jere relasyon an? Non, lè m di w sa, li jis fè remak lan, li fè m wè l wè, but li pa di m, oh, pa piga sa rive ankò, bagay sa yo, non. Men kòman l reyaji kounya li menm? Apa m di w, li jis di m, an m wè tèl bagay, tèl bagay, m di, ah cheri, bagay sa yo, ok. Men èske nan pwodiksyon an, pa gen kèlke aktè k ap koutize w e tou sa ki, tu vois, du genre, paske kanmenm nou se imen, nou, tu vois. Voilà, gen interaksyon. Depi se kote ki gen gason ak fi, donk y ap toujou ap pale. E kòman w jere sa? An blag, m kwè. Wi, la mwen di sa m fè blag avèk. Yo kidnape vye fanm ou an yo rele Jenny an, e Jenny depale ba yo. E se li menm ki fè konnen ke ou se papa Angela. Sa vle di li lage m nan kouri, e l lage w nan kouri. Yo, kanpe la! Lè ou la pa twò pou jodi a. Edouard! Mesye, Edouard, avanse. Edouard, tanpri! Sa w fè m la, cheri? Edouard! Pou sa w trayi m konsa? Edouard! Li pa pou jodi a kanmenm. Edouard! Li ban m 1000 dola ameriken wi, pitanm. Pitanm, nou pral pataje l. Li ban m, ah, talè non, li ban m 1000 dola ameriken, m ap ba l Angela, epi rès la menm li di m ap miltipliye l pa 5. Pa 5! M ta renmen kòmsi ke w fè yon ti pale piblik la plis de ou, pèsonèlman, pa byen evidaman nan vi prive w, ok, men fè yon ti mete zen an de kote, ok, pèsonèlman se ke Tamar fè aprè sinema e tou sa, ok, èske Tamar viv sèlman de sinema tou, wi ou non, men si se pa sa, kisa Tamar fè? Donk, mwen apèn fini lekòl la, mwen ap prepare m pou m al nan inivèsite. Donk, pa gran choz apa de sa. Annik sa? Mwen ap prepare m pou m al nan inivèsite, m poko kòmanse. Tami, ou pa konn jwenn nèg ki di w ke cheri renmen avè m, m ap okipe w? Si yon nèg gen sa nan panse l la kounye a, ou mèt voye di m sa, paske m bezwen w. Bien sûr. Men Tamar, èske ou pa gen lòt pwojè apa de Rat Negri an ke w ladan? Èske se sèlman nan pwodiksyon sa ke w jwe? E èske ou pa gen pwojè sou pye tou? Wi, jisteman, gen yon lòt gwoup k ap monte la ki pa Rat Negri an ke m pral jwe ladan. Se yon, an fèt, se yon, bon, si je peux dire que se yon pwodiksyon alò ki fèk kòmanse ap demare. Wi. Donk, ou se yon manm ladan ou se jis yon senp aktris? Bon, tout sa yo poko fin diskite. Oh, men Tamar, èske nan Ralph Academy Production, yo peye w byen? Kounye a, se kisa w antann pa peye byen? Kisa ke m antann pa peye byen? Paske tu l'as dit au début, c'est que ou pa fè l pou lajan, ou fè l pou lanmou. Men kanmenm, nan lanmou sa, fòk ou apiye. Mwen di lè yon moun ap fè sinema, fòk ou renmen sinema dabò. Dayè, se pa mo pa m non, men mwen dakò avèk sa, avèk moun ki konn di sa. Ok, men avèk ki entansyon ke w fè sinema? Èske se jis par amour tout le tan oubyen paske ou espere? E omwen paske je peux dire que tout ce que l'on fait dans la vie se paske ou espere gen yon revenu. Tu vois ce que je veux dire? Donk èske se jis par amour rien que ça et tu ne t'y attends rien après? Mwen di tèt mwen ke m renmen l dabò, anplis n ap gade sa k ka vini, m pa t ap ka pase tout lavi m ap jwe, ap jwe, ap jwe san m pa espere yon bagay an retou. Men ki pwojè ke w gen pou sinema ayisyen antanke aktris ayisyèn? Sa se yon lòt kesyon. Ki pwojè m genyen pou sinema? M pa konnen. M anvi li repran, m anvi li repran enpòtans li te genyen sou epòk Fabienne Colas, sou epòk, epòk sa yo. E ce qui n'est pas le cas, paske twòp moun ap, bagay la vin tèlman konplike. Lè w di konplike. Konplike avèk zen ke y ap fè ladan l, tout tande sa nan kont a sa, tout jounen yo nan live y ap joure. Donk, ce qui veut dire que sinema a tounen la an mòd zen sèlman. M pa renmen sa ditou. E se si m vin remake ke piblik la ap tann sa, se sa k pou fè w rete. Se sa menm ki pou fè yo wè w, kwa. Donk, ou menm ou pa nan lojik sa. Donk, ou a se talan w ki pou mete w deyò. M pa t ap janm swete, byen si, m pa t ap janm swete ke mwen gon kont ki vin regle sou rezo a, sou rezo a, jamè. Men èske w gade lòt feyton apre de? Se youn nan rezon ki fè m pa renmen pale de vi prive m. Paske w santi ke si ke w pale de vi prive w, y ap pran l, y ap etalone l konplè. Gen bagay ki ap di, epi lòt bagay pral dekouvri, epi men zen an. Il y a certaines personnes qui disent que tu es enceinte. Wi, m jwenn kòmantè sa souvan. Mezanmi, silvouplè, pa di m sa ankò, paske m p ap gen timoun nan pou m ba nou. M pa ansent. M gwosi, vant mwen gwosi tou, but m pa ansent, silvouplè. Paske lè n ap di m ansent la, si m kite nou wè sa epi m pa janm ba nou bebe a, sa m pral di n kounye a? Pa di m sa ankò, moun ki konn di m sa yo nan kòmantè yo. Defwa sa deranje m lè m pral, bon, ok, lè lè a rive, sa m pral ba yo. Non, men paske d'un coup nou wè ke. Kounya ou pral di yon lòt bagay, ou konprann sa m vle di nou? Non, se paske d'un coup nou wè ke vant la gwo. Bien évidemment, tu as beaucoup grossi. Bien sûr, se rezon ki fè vant mwen konsa. Donk, paresez tou, paske pou le moman m gen yon ti tan, m te ka fè spò pou m manje sa. Ok, m ap fè spò pou m manje sa, men pa di m sa ankò. Men Tamy, kòman, ki enpak sitiyasyon peyi a fè sou pwodiksyon an, paske nou konnen ke Ralph Academy se youn nan meyè pwodiksyon ki genyen an Ayiti pou le moman, paske se feyton yo toujou bèl, se pa paske mwen nan Ralph Academy, byen si, men se paske se vrè, se le ka, e sitou atravè lè kòmantè, gen anpil moun ki toujou ap. Feyton yo gen sans, gen sijè. Egzakteman. Se sitou sa m anvi, m anvi ke moun yo jwenn. Paske gen de seri de feyton w ap gade, premyèman non an diferan de sa w ap wè a, dezyèmman, on pakèt woy woy, sa yo di w lan se pa sa l ye ditou. Kòmsi moun nan kontante l depi l gen yon telefòn la oubyen l ka jwenn yon kamera la, l ap fè feyton. Baton, men dans Ralph Academy il y a pas de ça. Se toujou nou fè des trucs inspirants, ok, kote ke ou ka pran leson ladan. Men nou konnen ke Ralph Academy tou travay, bon, est-ce que je peux dire 7 sur 7? Non, pa 7 sur 7, men nou travay anpil. Men èske sitiyasyon peyi an, faute de carburant, èske sa pa afekte pwodiksyon an? Paske pou nou deplase, pou nou al fè tounaj tèl kote, èske nou pa gen du mal? Men nou gon ti avantaj ke nou pa vrèman fè tounaj nou, m panse m ka di sa, nou pa vrèman fè tounaj nou, men apa de sa, byen si li deranje tout moun. Ou menm an patikilye? Oh wi, mwen menm an patikilye, paske m kòmanse peye moto yo pi chè, pa mwen. Ebyen, se trè senp. Achte yon moto. Ebyen, kiyès k ap kondwi l, mwen menm? Bah, ah, tu es à moi quand même, qui t'aurait refusé? Chers téléspectateurs, se toujou yon plezi pou m avèk nou sou plato Culture Libre. M espere ke jiska mentnan ou ok. Mwen pa pou kont mwen, m avèk Tamar, m avèk Laurie, m avèk Sarah. Ce qui veut dire ke ou menm ou pa dwe pou kont ou. Et de ce fait, ou sipoze pataje emisyon an, pataje chanèl la. Tamar, ou pa gen chanèl YouTube? Bien sûr, men mwen pa vrèman gen aktivite ke m ap regle sou li non. Bon, mwen jwenn posiblite pou m travay wi, but m poko endispoze pou sa. Paske, sensèman, m anvi fè feyton mete sou li tou, men m vrèman pa swete ekri nenpòt kwa, lage nenpòt kwa. Sa rive w pou w enspire pou w ekri? Wi, sa rive m deja. Mwen te gen yon mini seri ke m ta pral fè. Byen si avèk èd pwodiktè m, men malerezman ki kanpe kounya. Donk, m pa konnen pou pi devan. Ban m poze w yon kesyon, Sarah, ki gen rapò pito avèk peyi an, paske w se jèn etidyant, byen si, e k ap viv ann Ayiti. Èske sitiyasyon Ayiti an pa dekouraje w lè w anvi fè yon bagay ki ka pozitif pou peyi an? Ensekirite, pwoblèm dirijan, e sitou avèk anpil jèn k ap vwayaje, ki pral Sendomeng, sa k prale Brezil, e tou sa. Men kòman ke ou menm ou viv moman sa yo? Lè ke ou wè ou gen yon pwojè, ki yon bèl pwojè, men akoz de pwoblèm sa yo, sa fè ke pwojè a pa ka ateri vrèman. Bon, sa w vle m di, nou pa ka fè anyen pou n chanje sa non. Nou jis ta swete ke sa chanje le plus tôt que possible. Donk ou pa konn anvi vwayaje, ou pa konn anvi al Sendomeng, fè menm jan. Kouman yon Ayisyen ka di m li pa anvi vwayaje? Mwen menm? M pa konn, seryezman? Wi. Paske menm si tout Ayisyen vwayaje, menm fò mwen nan peyi a m te ka enjoy. Donk se sèl enterè sa. Justement! Moi, j'ai pas, honnêtement, je dois vous le dire, moi, j'ai aucun problème avec mon pays. J'aime mon pays. M gen pwoblèm avèk dirijan yo. Men vwala, se jan li ap fonksyone an, e ki pi rèd la vin pi mal. Donk, gon bagay ke moun yo pa reyalize tou. Pa ka pran le plaisir à dire ke l pa anvi vwayaje. Vwala, men gon bagay ke moun yo pa reyalize tou. Lè tout moun vwayaje, admettons ke tout moun nèt vwayaje, donk Ayiti pral ret vid. Kidonk, nou pral met pwoblèm nan lòt peyi. Men tout nèt ale kite m nan peyi m pou kont mwen. Alèz. Klè, klè, rèd klè. Donk, Taram Tamy, mèsi, mèsi paske w la, mèsi paske w aksepte ba nou prezans ou e moman sa ke n ap pase a la, li vrèman fè m plezi. E m raple m ke premyè fwa ke m te vin nan emisyon, ou te plito trè strese e m wè vwa Plizoumwen. Plizoumwen, ya pa de, gen anpil moun te di ke Tamar t ap pale nan dans. Se pa ke l pale nan dans, se konsa ke li ye. Men Tamy, èske yo pa konn ba w de wòl, ou de sèn, padon, ke w pa alèz, ou èske yo pa konn fè w jwe avèk de aktris? Paske ou di ke w pa alèz, byen si. Ok, avèk kèlke manm. Mwen di ke rive yon lè m pa t alèz. Donk mentnan tu es à l'aise? Oui. Oui, ça va. Oui. Ou pa t alèz avèk sètèn pèsòn? Oui. E lè w jwe avèk yo kounye a, ou pa gen pwoblèm oubyen yo evite ba w wòl ansanm avèk yo? Sa poko rive m ke m jwe avèk yon moun ke m pa t, oh wi, sa rive m ke m jwe avèk yon moun ke m pa t alèz. Men wi, m travay. Mwen sitou aprann di tèt mwen ke se jwe m ap jwe. Se pa Sara ki la, se Laurie ki la. Donk, nan emisyon nan la, kiyès ki la? Bon, sa depan. Sa depan de moun ke m vle k la. Byen si. Ki enpòtans ke sinema gen pou ou, ki nan zye pa w? Ki enpòtans li gen? Mwen twouve ke se yon bèl art, kwa. Ki li vrèman ede moun devlope, li bay, li vrèman, li bay moun posiblite pou tire leson, kwa. Paske gen de seri de bagay ke w ap gade, ou wè se ou menm ki nan sitiyasyon sa, se ou menm, si se te ou menm ki te la, kisa w te ka fè, kwa. M panse li ede moun devlope. E ki pozitivite ou, comment je peux dire, kòmsi, kisa sinema aprann ou depi lè w ladan? Kisa kòmsi ke li aprann ou de pozitif? Kisa ke li ede a grandi lakay ou? Ok, kòmsi, kòman sinema fè w vini ye pèsonèlman? Èske m chanje? Li te fè m vin, a yon moman done, li te fè m vin kolerik, paske epòk mwen t ap jwe nan geto a, donk m te toujou nan zen, kòmsi m te vin tou kiltive sa, seryezman. Mwen, m pa konn si li valab pou lòt moun, men mwen menm, wòl mwen jwe a, li fè yon ti aji sou mwen nan vi nòmal mwen. Seryezman, m te vin yon ti jan kolerik lè m te konn jwe nan geto a. Nan geto a, donk kounye a depi a chanje lavi w, ou pa nan geto a ankò. Genlè depi a chanje lavi m vin poze kounye a. Non, ebyen, gon nivo ou brav. Depi moun ka fè politik an Ayiti, sa vle di ou se yon moun ki kouraje. Yon moun ki gen sou oubyen yon moun ki kouraje? Kan yo di sa, yo toujou di konsa, politisyen pa konn senp, se vre? Kounye a la, kisa w rele senp? Non, pa egzanp, yo konn di, kòmsi yo gen pwodyab sou yo. Non, men se serye, sa m konn tande. M pa gen pwodyab sou mwen. Gon seri de bagay ki rantre nan kilti nou. Ou konprann? E finalman tout moun pran yo pou vrè. Ok, tankou sa w sot di la. Men m pa inyore tou ke an Ayiti gen de domèn lè w antre ladan yo e fò w teni kont de tout advèsite ke w ap jwenn nan sosyete a. Kòmsi w ap jwenn moun ki pa dakò avè w, w ap jwenn moun k ap pran pa anfas ou. Men moun sa yo, ou gen dwa ou menm ou pa fè sa w sot di a. Ou gen dwa ou menm pa egzanp ou pa nan dyab. Men moun k ap atake w la li menm li nan dyab. E konsa, lè konsa li ap moso w, l ap pran w kwa. Lè konsa, lè konsa, gon pwovèb ki di Ayisyen nou ye. Anbyen e la n ale pou nou di ke nou tout se dyab la. Oh! Depi w di m Ayisyen nou ye, mistik w ap pale. E anpil moun toujou ap mande pou Popin, sa k pase avèk Popin? M pa vrèman konnen. Nan serye? M pa vrèman konnen. Men sa pa manke w konbyen? Byen sè. Kote pitit la? M pa janm wè timoun nan ankò non. Ay fout. K ap sone. M pa gen anyen pou m di ak Paul. Men fò w pale ansanm avèk Jerry, li ka panse dwòl. Mwen pa gen anyen pou m di ak Paul ankò. Ok. Jerry, fò w pale ansanm avè l, fò w kontinye pale menm jan w te konn pale ansanm avè l la, sinon l ap panse dwòl. Jerry. Ou pa konprann? Wi, m konprann ou cheri. Non, ou pa konprann anyen! Ou pa konprann! Ou pa konprann e ou p ap janm konprann. Angela se pitit mwen! Se pitit mwen! Kòman ou konprann premye san m pou yon moun vle retire l nan vi m? Se san m, se vi m, mwen pa ka viv san Angela, pa gen mwen menm san Angela. Cher public, c'est toujours un plaisir pou nou resevwa des artistes, des actrices, bien sûr, comme Tamar. E m gon ti surprise pou nou, ok? E pou moun ki t ap mande pou vant Tamar, se vrè ke son vant a grossi, mais elle aussi, elle a beaucoup grossi. M gon ti surprise pou nou, e Tami, j'espère que tu ne vas pas me refuser. Èske ou ka fè yon ti kanpe pou te ka fè yon ti mache ansanm avè m, s'il te plaît? Tamimi, pou ke piblik la ka wè pwogrè. Koman pou rele sa? Mwen poko fin fè pwoblèm. Ann al fè ti mache talè. Jan w sot di an la, anpil pwogrè. Anpil pwogrè. Dènyèman, mwen, alò se, mwen gon kouzin mwen ki te vin lakay lan epi ki ap, ki aprann ke mwen nan sinema e ki te fè l plezi dayè. Anplis, kounya, mwen ale al gade premye epizòd de Mond lan pou m te ka ba l wè kòmansman. Monchè, menm mwen m ri tèt mwen. Kòmsi pou, kòmsi pou ta pou wè te ye oubyen oubyen sa k pase, sa k pase? Paske m di bon sa e te mwen menm vre ki pran abiman sa ki m te mens, anplis m te peye yon coiffure ki pa t fè m byen dayè m te tou di demwazèl la m pa t renmen l, m se moun ki renmen met alonj men lè l te peye m fwa sa li pa t bon, m pa t gen lechwa m te kite depanse kòb lan men nan moman an pou mwen l pa t anyen men dènyèman lè m soti sou sèn nan m fè kèt mesye! Non men alepòk ou te bèl, ou te move. J'espère que, fanatik, j'espère que nou wè tab la, j'espère aussi que nou apresye la belle Tamy. Mezanmi! Son mennaj a du boulot, hein! De retour, cher public, après ce temps de pause. Èske m ka di poz? Non, de marche, de voir la belle Laurie progresser. Paske nou ka remake ke pandan ke nou te bò pisin nan, m t ap fè yon ti pale avèk Laurie, Laurie t ap di m konsa ke kòman l te wè l nan epizòd 1 de Mond lan. Kòman ke Laurie te mèg. E wi, donk, gon bagay ke yo toujou aprann mwen, se ke si w ap fè yon bagay ke w pa ka fouti rekapitilasyon nan tèt ou pou wè kòman w te ye. Ou pa pran leson. Exactement. Et je peux dire que aujourd'hui, Laurie a beaucoup, beaucoup mûri. Elle est devenue beaucoup plus belle, plus jolie. E m ap gade Laurie bò kote m nan, m oblije fè mon kon, kòmsi kon, sèvo a gon ti pati ki toujou ap travay. Nou konprann mwen, ti pati pa grav, bon, m oblije fè yon ti fèmen l. Bébé, je t'aime, je t'aime beaucoup, ne sois pas jalouse, bien sûr. E Laurie, mèsi pou prezans ou nan Kilti Lib. E si ou gen yon dènye mo pou w ta ajoute pou fanatik yo, san ta pye. Paske mwen talè w te trè souriant. E j'adore quand tu souris. Ça fait plaisir. Bon, mwen ap di yo mèsi, mèsi anpil pou love la. Sensèman, san nou, m te ka pa rekòmanse. Paske jan m di nou an, se kòmantè sa yo ki te fè m plezi, ki te fè m santi ke m la tou. Ok, paske gen anpil aktris ki ap, ki an vòg la, ke malerezman m poko fè pati de yo, men mwen santi ke m la tou. A lèd de kòmantè sa yo. Donk, m ap toujou travay, m pwomèt nou sa, m ap fè le possible, le meilleur de moi-même pou m kontinye travay, pou m rive nan stad sa yo. Dakò? Donk, kontinye gade yo, kontinye kòmante, menm lè nou gon bagay n ap di m de yon bagay ki pa bon sou mwen, paske lè nou fè l konsa, mwen pran leson, sensèman mwen pran leson. Dakò? So, merci beaucoup. Laurie a parlé, vous attendez les commentaires. Laurie, se pa konn rive w ke w anvi dekouraje avèk sinema? Bien sûr! Se sa m sot di w la, dèfwa se kòmantè yo ki, ki vrèman di. Ki releve m, sensèman. Èske w konn jwe de sèn kòmsi ki gen rapò avèk vi w, vi prive w byen sûr? Kòmsi on sèn kèlkonk ki lye avèk on bagay ke m te fè? Exactement. Wi. E kòman w viv sèn sa a? Se yon trik pozitif oubyen negatif? Dèfwa, dèfwa, alò, sèn ki moute nan tèt mwen ki fè m di w wi an, li vin sòti plizoumwen negatif, se yon bagay mal ke m te fè epi yo entèprete l nan. Men se yon bagay ke pwodiktè a te konnen oubyen li jis. Bien sûr. E se pa deranje w ou pa di l anyen? M pa di l anyen non, men m toujou kenbe l sou kè pou sa. Wè m bliye l, bon ou menm ou fè m remoute l sou kè m ankò. Ay! Serye. Ou konn se ou k lakoz. Se mwen k lakoz? Wi, ou konn se ou k lakoz. Se mwen k lakoz? Wi. Sa m lakoz la? Paske ou gon enfòmasyon enpòtan pou ban mwen, ou pran 3 zan. 3 zan. 3 long zane. Ou kenbe yon mansonj pou ba l tete, pou ba l tete jiskaske li vin bay rezilta sa. Kounye a pou Jerry ap fè menas de mò. Yo ka di w l avè m tou. Ah ok dakò son ma son. Men kòm kounye a ou di m li ansent, bon m pa t konn nouvèl sa. Kòm ou di m li ansent, m pa t konn nouvèl sa men m panse. Ah eben ok, eben se sa ke m ap, li vin lakay mwen, ok, kay mennaj mwen li vin kareman di ke li ansent pou Jeff. Donk mwen menm, m te kòmanse bat li, donk si l tounen lòt bò a ankò, se fen l m ap fè. Kòm m tande se fanm ou l ye, fè l rete. Non, li pa fanm mwen. An pasan, fè Woodon ret nan wòl li. E sa m te vin di w. Fanm nou, e pa gen pwoblèm. M ap bay nouvèl yo pou ou. Dakò, madam? M ale, Patrick. Ebyen oke. Bay nouvèl la mwen. M pap manke non. Mèsi. Wouy, madichon sou kou. An ansent mwen ansent pou Jeff enben lap fè 2 timoun. Laurie, an fèt, juste avant de partir, il y a des questions qui me montent à la tête ke m ta renmen poze w. Apa de sèn ke ou jwe nan Konbit, ok, kote ke ou se madan Franck, non pa Franck, kote ke madan Paul, ok, egzakteman, e epi nan nan De Monde ke ou se madan depite an, ki son dam plito klas, plito edike, plito joli. Apa de wòl sa yo, ki sèn ke ou ta renmen jwe, ke ou anvi jwe, ke ou santi ke w ap bokou plis alèz la? Bon, alèz ladan l, ou oblije alèz nan tout sa w ap fè. Men jan w di an, mwen gen kèk anvi. Kòm? Men èske w si w prè pou tande? Vas-y. Paske w ka twouve sa etranj. On est libre, à culture libre. M anvi jwe wòl moun fou. Sa? Wi, serye. M anvi kan serye. Non, men tu es sérieuse? Wi. M anvi jwe yon wòl moun fou, anplis m anvi jwe yon wòl kote m mouri y ap fè antèman. Pou m ka, fòk m antre nan sèkèy la menm epi m kwoche, bon se si ke m p ap ka kenbe souf mwen pou lontan, donk gen mwayen pou kamera a pa rete twòp sou mwen, but fòk li ta fèt m nan sèkèy la, yo fè antèman ak yon lòt ankò ki se fou a. Talè, ok. J'ai capté. Premyèman, poukisa fou an? Poukisa wòl fou an? M pa konnen, sa ti jan atire atansyon m. Pou m byen di w, m pè moun fou wi, lè m nan lari, m ap ranje kò m bay pase. Men, sa rive m deja ke m gade yo a yon atansyon anplis, epi m di, e si se te mwen? Èske sa konn rive w kòmsi pou w santi nan vi w an kòmsi e pèsonèlman ke w konn fè dè trik fòl, kòmsi ke w di tèt ou kèt men, sa m fè la m fou menn. Wi. Wi, men avèk yon wòl kote m ap jwe, m ap jwe, ann di petèt chak wikenn. Bon, m pa t ap swete sa aji sou mwen tankou jan. W ap sal tou? Byen si! E moun fou m di wi, bon jan moun fou, sèt m pa t ap ka fè tèt mwen bèl konsa. Men kòmsi pandan pwojè sa, donk m t ap konnen ke se konsa pou m ye. Malerezman, m pa t ap ka fè lòt pwojè. Oh non, gen lòt mwayen pou ta nan lòt pwojè, pa egzanp, perik. Byen si. Wi. Men vrèman, vrèman, e sa m anvi. Men e wòl mouri an? Kòmsi, yo, m jis pa imajine. Ou konn poukisa m anvi jwe wòl mouri? Paske lè m al nan antèman, byen si, lè se pa antèman pwòch mwen, m ap poze tèt mwen kesyon, kòman l ye anndan sèkèy la? Se sa, se sa m anvi. Non, vous savez, cher public, Laurie est vraiment folle. Non men, se serye. Non, wè la, m etone. M anvi antre kòmsi bon. Kòmsi, kòmsi, ou wè yon bagay ki bò tèt moun nan ki tankou yon kousen. So mwen anvi konnen èske, èske l kouche byen, èske. Non men èske, èske, ok, ok, bon, pou moun fou an, je peux comprendre, men pou mouri an, paske se yon bagay ke w ap viv sèl, kòmsi like, je peux dire, quelques secondes, men èske se, èske fòk se wòl la pou jwe menm pou ka viv li, oubyen ou te ka jis ale nan nenpòt mòg epi ou fè, tu es déjà Laurie, donk ki te Premyèman, m pa konn kòman mòg fèt. Dezyèmman, wi, m pa konn sa poko rive m e ke mwen ale nan bagay sa yo, malerezman, paske mwen pèdi papa m. Oh, mes condoléances. Mèsi. Men mwen, men mwen, se mwen ki dènye pitit, donk mwen pa t genyen wòl sa pou jwe. Donk, tout moun te regle bagay yo, mwen pa t gen tan viv eksperyans al nan mòg. Sa vle di, se de lwen ke m toujou wè sèkèy, se sa fè m konn ap di tèt mwen, kòman l santi l? So, m konnen ke moun nan p ap viv, li pa santi anyen, men m anvi konnen èske yon moun alèz anndan. E se sèl mwayen pou m fè l, pou m konnen se sinema k pou fè m fè l, pou m konnen, paske lè m mouri m p ap konnen. Ou p ap konnen. Byen si, donk se moman sa m genyen pou m konnen. Donk yon moun ki gen wòl yon moun mouri ou bezwen fè, depi w ap achte sèkèy lan, kontakte m silteplè. Donc, Laurie, tu vis avec ton ménage, ton papa, enfin, bon, pas ton papa, et ta maman. Je vis avec ma maman et mon grand frère. E kòman ke li viv pitit li ki se aktris ki plito trè koni e sesi, m p ap di w, an fèt m p ap ba w manti, mwen menm lè w te kite de mond sa te choke m anpil, sa te afekte m anpil. Le pourquoi, parce que je vais te dire quelque chose, gon bagay ke anpil aktris pa konprann, e gon bagay ki toujou fèt nan anpil pwodiksyon, paske ou wè yon pwodiksyon, chak fanatik gen moun pa l. Imajine w ke gen 100 fanatik, egzanp, bien sûr, je sais qu'il y en a beaucoup plus, gen 100 fanatik k ap gad Laurie, ok, epi vwala ke Laurie pa nan pwodiksyon ankò. Men 100 fanatik sa yo p ap gen anvi pou yo kontinye gade. E la li vin yon pèd pou pwodiksyon an. E pafwa tou, lòt aktè yo. Non men èske w panse lè moun yo di yo p ap gad yon feyton ankò poutèt yo pa wè tèl moun yo panse sa fèt vre? Je te dis quelque chose. Wi, sa fèt. Paske gen fanatik ki malad. Ok? E w ap wè ke gen de, kòmsi gen sèn ke w gen dwa fè kòmsi ke w fè yon bagay negatif la, ou wè fanatik ki malad yo, yo p ap janm rann yo kont de sa ou fè ki negatif la. Y ap di wi Laurie, bon bagay. Imajine w ke w pa ladan ankò. E sesi, sa te afekte m dan le sans ke pafwa m konn fin fè yon sèn, ok, e sèn nan byen pase, men le fè ke Laurie pa la, yo pa janm rann yo kont de sèn nan. Se kote Laurie kòmante yo, se. Le fèt ke yo t ap pede di kote Laurie a, e kòmsi sa yo sot gade a yo pa wè. Vwala, donk ki vin afekte non sèlman aktè yo, ki vin afekte pwodiksyon an tou. Ok, donk je dois dire que mwen menm sa te afekte m paske mwen j'aimais jouer avec toi. Ok, byen ke lè m te fèk, anfèt, lè ke ou te kòmanse gen ti pwoblèm nan, donk m te vin kòmanse twouve w un peu fèb, trè pov nan, vwala, nan wòl ou e si m te konn toujou tout sa. Mais Dieu merci que Laurie est redevenue elle-même et beaucoup plus grande, plus mûrie, j'apprécie beaucoup. Men kòman paran w li menm viv ou menm etanke aktris? Pou m sensè avè w, manman m pa t janm te renmen sa e l pa renmen sa jis kounya, donk, men li vin aksepte sa. Lontan l te pli difisil pou fè l konprann sa, men kounya li jis ban vag avèk sa. Men mwen gen fanmi m ki renmen sa, mwen gen yon kouzen m ki laba ki renmen sa anpil. E anplis mwen sot gen yon kouzen mwen la ki fenk konn sa, ki emu kwa. Waw! E si w ta gen yon konsèy ke w ta renmen pote pou yon jèn fi menm jan avè w, ki ta renmen entegre sinema. Anfèt, timoun 2000 ou ye Laurie? Non, m pa timoun 2000, gras a Dye. E mwen renmen poze kesyon sa. Ou pa timoun 2000? Non. Ki konsèy ke w te ka pote pou timoun 2000 yo? Antanke jèn fi ki pa timoun 2000? Non, men èske sa yo di de yo a yo konsa vre? Bon, antouka, yo pa pwouve le kontrè. Non, men tande. Se pa ane a ki pwoblèm nan, se laj moun nan. Tout moun pa pase, tout jèn fi pase moman degranman sa. Dakò. M pa timoun 2000, men m te gen 14 an. Ou pa konprann? Men lè w te gen 14 an, yon timoun 15 an, l ap toujou anlè. Non men ann serye, men èske lè w te gen 14 an, èske w te konn fè sa timoun sa yo ap fè? Bien sûr! Ah bon? Bien sûr! Se laj lan, se pa ane a, se pa ane a, se laj li vin genyen kounye a, se moman sa, se moman foli pa l. Men sa ki gen 14 an. L ap grandi nan ventèn, men se moman foli pa l. Ok, Laurie, je te dis quelque chose. Moi, j'ai pas de problème avec sa ke y ap fè, ok? Paske vi moun nan se pou li li ye. Li fè sa l vle avèk li. Men je pense que etant que jeune, ok, etant que moun, tu vois, donk gen bagay tou fòk ou ka reflechi. Non, w ap jwenn ki rezone ladan yo. Men sa, men sa ou jwenn ki rezone a, se paske l gentan pase moman sa ki fè l gen larezon kounye a. Donk mentnan ou gen larezon? Wi. Donk du coup, ou pa kont timoun 2000 yo? Non! Laurie, ou pa kont yo? Seryezman, se moman pa yo, se moman foli pa yo ki rive la. Se pa ane li fèt la ki enpòtan non, se laj li genyen an, se laj chalè li ye. Mwen te pase l, bon, m pa p rive nan di manman m te pase l non, paske epòk sa yo, moun sa yo pa t Justement, excuse-moi. Men moun ki nan ventèn yo pase moman sa yo. Tout moun, tout jèn fi k ap gen 14, 15 an. Se la la kesyon. La kesyon se kisa? Manman w pa t pase l, se paske a lepòk men manman w te pase 14 an, tu vois? Bien sûr. Manman w te pase 14 an men. Men nan epòk sa yo, se pa t gen bagay sa yo. Pa t gen bagay sa yo. Telefòn pa t anpil ann Ayiti lè m te gen 15 an, petèt m te ka aji konsa tou. Se teknoloji a ki jis avanse, pa gen diferans. Donk sa vle di ke si alepòk ou te gen 14, ou t ap gentan gen iPhone 13 la. Non men se serye. Cher public, se te yon plezi pou m te genyen avèk mwen sou plato Kilti Lib, Laurie Tamar Demonde. E m te pase yon vrèman bèl moman ansanm avèk li. M poko kwè se nan sètèn kesyon ke m wè l fon jan li echape l. Se trè pwofesyonèl, j'apprécie. Laurie, si w gen dènye mo pou w ta ajoute, ce serait quoi? Yon dènye konsèy? Men wi, se ke men mwen pou pote yon ti konsèy pou timoun 2000 yo kanmenm. Ok? Donk, ce serait quoi? Kisa w t ap di yo? Pou sitou des filles ki ta renmen vin. Ou di m yon konsèy pou timoun 2000 yo? Oh, manman, eskize wi. Pou aktris ki ta, pour les jeunes filles qui aimeraient devenir actrices comme toi. Ok. Konsèy mwen pou jèn fi ki ta renmen vin aktris, se, kisa ankò, men mwen li echape m wi, sa m ta pral di a. Le pourquoi? Poukisa m pral bay konsèy sa? Paske gen anpil moun ki konprann sinema yon lòt fason. Kòmsi depi w di moun nan nan sinema, l tou wè e madan pwodiktè w ye, ou nan kouche a tout aktè, tout bagay sa yo. Byen si mwen konnen sa egziste, men li pa pou tout moun, se pa tout moun ki fè l. Ok? Donk, medam lè n ap antre nan pwodiksyon, kenbe dinite nou. Sèt, w ap travay, fè talan w pale pou ou, e pa kilòt ou, dezole. Se, seryezman, m pa sipòte sa, mwen gen moun nan kontak mwen ki konsa, lè pou di l ou nan sinema, li gentan wè, li gentan wè anpil bagay ke lè w nan, ke lè w nan tounaj la, lè w sou plato a, se sa w al fè. Se sa, ok, egzakteman. Se sa yo genyen kòm egzanp, non. Mwen konsyan ke se paske gen moun ki fè l, ki fè se sa ki nan tèt yo, lè w pale de sa, sa fè m di nou, respekte tèt nou. Sèt ou ka renmen avèk yon moun, ou ka renmen avèk yon pwodiktè, ou ka renmen avèk yon aktè, men konn kisa w vin chache, pa renmen avè l pou w jwe, renmen avè l paske se relasyon ou vle fè, men se pa pou w jwe, m pa dakò l. Lè konsa, menm mwen menm mwen viktim de li, paske lè m di yon moun nan sinema epi li reyaji konsa, li pa fè m plezi, paske mwen menm mwen konnen m p ap fè sa. M te ka renmen avèk yon moun ki gen rapò a sinema wi, men se pa pou m ka jwe m fè. Kèt, ou genlè nève. Seryezman, m pa renmen sa. M di yon moun m pral nan tounaj, li voye yon ti bout videyo kote yon fi ap gouye sou yon gason nan sèn ban mwen. Se serye. Cher public, chère jeune fille, chère future actrice, Laurie a parlé. Et je pense que c'est ce qu'elle a dit, elle a tout à fait raison. Donc, franchement, fòk nou respekte tèt nou byen avan tou, paske si ou pa respekte tèt ou, pwodiktè a p ap respekte w, lòt aktè pou pa jwe pa respekte. Si. Pwodiktè a ka toujou fè moun avanse. M konnen, se gason, se fi k ap fonksyone. Y ap toujou fè l. Sa yo di m nan li egziste vre. Men pa fè l pou rezon sa, pa fè l pou w ka jwe. Li pa lojik. Lè sa talan w lan pa pase pou anyen. Donk, ou kòmsi w gen talan pou anyen. Bien sûr. Encore une fois, Laurie a parlé. So, j'espère que konsèy li yo ap itil nou pou tout moun ki ta renmen antre nan sinema. Mwen, m renmen nou anpil, se te yon plezi pou te gen avèk nou Kervens Sky Movies, e si ou te nan emisyon Culture Libre. Jis avan m ale, m ap di mèsi avèk tout staff Culture Libre la. Mèsi avèk Laurie, envite espesyal nou ki te akòde nou tout tan l, e ke m wè li nève, se pa rapò avèk. Li pa nève kont moun nan, se la situation des acteurs, des actrices, des productions et tout ça. Donk, men silvouplè, aktè yo, pwodiktè yo, ann nou jere sa. So, mwen renmen nou anpil. Randevou pou yon lòt emisyon, menm jan. Mèsi avèk staff mwen, Clarkens Elias, Da, Top Best Production, e mèsi avèk tèt mwen. Mèsi avèk God la paske te pèmèt nou pase tout tan sa ansanm. So, pa bliye abòne, pataje, like e kòmante. Ankò lè w abòne, toujou sonje pou aktive ti klòch notifikasyon an. Mwen renmen nou anpil, m ale, bye bye, merci à toi Laurie. Merci. M te pase yon vrèman bèl moman ansanm avè w, tu es très jolie. Et tu es une très bonne actrice, je te conseille de rester sur cette lancée. Toujou rete moun ou ye a e m toujou apresye w. S'il te plaît, fè m gras, pa kite pwodiksyon ankò, tande. Randevou pou yon lòt emisyon menm jan. M ale, bye bye, nou sou kè m. Emisyon Culture Libre. Bow!